Bonsoir tout le monde Mauricien. Je vous ai que cause avec vous par rapport à sa public consultation qui a été lancée. Quand l'indemand de Mauricien vient soumettre Zot l'opinion avant le 5 mai, 4 est en tout. Qui était ça Sa proposition qui a été présentée par la population mauricienne. Donc, comme responsable informatique à la cité, vient expliquer ce qui fait une invention qui est capable de breveter tout ce vous plaît parce qu'il a pas existé aucun port dans le monde, ce qui définit mettre une interface entre utilisateurs réseaux sociaux et les réseaux sociaux là. Donk, kwa ou do moris ou pou konekte lo Facebook, lo Twitter, lo LinkedIn, lo Instagram, lo ban rezo sosyo, se ki nou apel rezo sosyo. Lo la, nem gran malen di de pan definye ki yete. Apre di vin di yo, nou ou de pa pe kompran. Nou pa kompran, on ne nou. Di pa definye an zafen, apre di yo ou pa kompran. Be, se ki apel rezo sosyo, ala mo di yo, se ki apel rezo sosyo. Facebook, Twitter, TikTok, LinkedIn, Instagram. Yon kon en ta an kon kou koum sa. E... l'hyperautre faire quand l'hyperautre contre mettre une interface ce qui lit, dit li pour définir dans ce qu'il so dit pour venir là comme la loi après banquetion qui ki va vous gagner droit faire et nous besoin pas oublier qu'en 2018 banatimine qu'un amendement la loi hd quand tu viens de le facebook sur un djimoun fait une petite chose qui ki vous fille anneuille que vous sentiez offensé ou gagner à mettre une caisse contre lui la police arrête lui la police pou ka aval prousuiv li. Pwè nan tout sa la ki pou kont la nan la. Donk zodi, ban nan pe vin diya ki, zote anvi kapav deside, ki kit se zopou les di moun di, e ki kit se zopou les ou di. E se ki pli zoli la dan. Sa menm sa ban di moun ki pe vin deman ou la vi la, don zote prop dokiman, zote vin diya ou, kare kare, Comment nos camarades Colin d'avelou le slogan sur le carré carré. Mais Michel a si acheté si là-bas dans carré carré, il vient dire, sur so, la loi qui peut venir là, il peut, undoubtedly, interférer. Ça veut dire, il n'a aucun doute que ça peut interférer avec le droit fondamental. Surtout, le droit à la liberté, le droit à en, la vie privée. Donc, le droit à la privacy, ou le droit à la confidentialité, et le droit à la liberté d'expression. ou droit à la liberté d'expression aussi, il peut undoubtedly interférer avec ça. Mais, Mauricien, Mauricien, qui est-ce que vous êtes? La lwa la fini votè, ou pou fè kouman l'oposisyon la? L'oposisyon fè konferans de presindier. Kan la lwa fini votè, nou pa l'fè kes la kou, be la lwa la fini votè kou yo. La nou pa kou ari kote la lwa la vin do paolman, be titou pou fè, iska ki ban a desi pwa men la lwa la do paolman, be vizè la gè, vizè dè nou pa d'akou, l'oposisyon pa vin do kou de beli. Di patan la lwa fini votè, lè la li pou vin dji ya. Le la y pa met kes la kou, atan la kou, prons se desizyon, di ka prons de 3 ban ane, entretan enta di moun pou n ferme, enta di moun pou ne pi gen drwa koze, gen drwa a la liberte de ekspresyon. Mwa adres mwa tou sa ban lider politik la la. E nan, pa pou kontan, mwa mwa pa gen traka, mwa pa biv yo zot, mwa mwa pa biz yo zot pou viv si. Paski mwa mwa viv pou mwa peyi, mwa servi mwa peyi. mou la ger pou mou liberté. E zo ou di, tout di moun bizan la ger pou an sel zafè sou liberté. E la ger pa ve diè kou point kou piè ou la ger ou ou l'esprit. Ou la ger ou ou l'opinyon ou esplike. Be sa ban lidè politik la. Le elekyon kostè, zot kon met zot gro masinri an mors. Zot kon ale al don sak ti kwansime met ban ti selil Mais là, qui fait haïcis ou pas pour la loi là, ça là. ici en morce, met ça la machine singe, il y Si tout ça va en partie là, là. tout, il a contesté l'élection de la province de Tant que ça vient là, l'élection 2019 finie, tout parti de l'opposition dit que la province de est illégitime. Ça, premier ministre, la poste. Nous qui, on a l'épée pour nous. Je suis venu dire où

ki tou sa ban ti pòti l'oppozisyon la, ekstrapolèmentè nouè nan, 100%, tou sa ban pòti ki egzistè la la, ki ti konta wakal la gèr de l'eleksyon mwè spik zon. Mè tou zon ban seli lò mòs. Pòs ki konsiltasyon la, yon di man et se zafè ya. Ki di moun avoy en e-mail lò socialmediaconsultation at ict.mu kò di moun la vin djiye Si il est d'accord, sa proposition-là, il n'est pas d'accord. Ensuite, il faut signer avec un nom, une adresse, pour qu'il banaka soit vers où. Et déjà, il n'y a pas d'e-mail, il n'y a pas d'adresse e-mail que quelqu'un répond. Donc, si tout parti de l'opposition, comme je dit, tout parti de l'opposition, Ban le cellule qui est là, le régional qui est là, le bronze pour certains. ban komite ekzekitif pou dot zot biro politik pou zot tou aktif zot, kouman servis zot telefon, telefon tout sa ban responsab, ban branj, ban rejonal ki zot enalad, zot kouman organize ban di moun nou bizan tou nou ban moun la poti bizan zot, peyi bizan zot. Ki pou fere? Tout ça, il y a un tas d'avocats et d'avocats. Drafter un email standard pour tout le monde. Quand on dit que le monde n'a pas d'accord, on dit qu'il ou si, pas d'accord. Et dans le document, il y a suffisamment de d'amour qui premier Première qui est là, on section 12D qui est ICT. mettre dans ce document. So qu'on ou pas d'accord avec la loi parce qu'il y peut avec le droit à la liberté donc à ou droit fondamental à la liberté à ou droit à right to privacy à confidentialité et la liberté d'expression ou pas d'accord avec ça la loi là parce qu'il peut interférer interfier ça et aussi il Ou prepo en template wavoy tou ban bran souje bana fe ban, ban jimoun avoy sa por mel. Tout jimoun ki dako ek se ki ne ke wespit ban la, bana lespit tout sa ban jimoun la. Al fe, tonton, matan, granpe, tonton, chin, chachi, tou sinye, ale ale al wavoy mel, ay si tiye, jel pa dako. Aste la, si zot pa pere anvi, al fatik zot al drafte, zot kavalo en lyen simple, depi jen en lyen pe sirkile. Libération.mu Slash ICT Jotal lola, en en ti bouton Patous nou liberté, kon ou klik lola Li fini fèr travay la pou Li ouver ou e-mail Li met l'adres kote bizar Bo e li, li met en cise La do objeksyon a Public consultation la, ek li met En kontenu la don ki diye Ki ou pa dako, pos ki li petous A ou dra fondamental Ou netre en plas ou non Ou l'adres Après ou faire saine, ou explique tout ça ou banjimou nous faire autre affaire. Et si ce qui vous dit après l'élection 2019, qui Pravin Jagnat un premier ministre illégitime, qui ou tout ensemble dans l'opposition représente 63% de votants. Je rappelle qu'il y a 961 000 votants dans ce pays-là. me si zo ten a 63% votan kod sot, me li san kon oken komplikasyon okin, ki tout sa banpoti la la, ki njwen ansam la, pe men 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 PMSD, bodar ek so travayis, zo te kapal fe au minimum, 150 a 200 mil jimoun, avoy en email, a y e sitye, pou dje pa dakou, la la la, ek sa la lwa la, an fe pek sa la lwa la, ek sa proposisyon la lwa la, Pas si di pa kwen la lwa, li menm pen bil ki n kwen do pa olman. Ki ou pa dako, ki a yi sitye, depan skas le pep pou al fè prepa an la lwa ki pou vin kontrol liberte di moun. La, nou a gete, si pa breyem, zot 63% la ou zot la. Parce qu'ils ont toujours 37% par MSM. Là, nous avons 63% dans les autres Montrez la population qui veut aimer l'opposition qui nous est dans ce pays-là. Là, pour prothèse, liberté. Mauricien, droit à une la vie privée, droit à la confidentialité et droit à l'expression. Free. Dèm ob ekspresyon nou gete si sou pou ka avale, la gère, an samol le peple la. Y nan boku groupe pe la gère, vin dèn zot kou d'mè? Pas ki zotè nan bel bel istrikyè, zotè nan bel bel mwanyè. Vin dèn kou d'mè la? Fè avoye mè? Fè zoban mwaman avoye mè? Aste la mwa adres mwa a ou, morisyen. Ou di moun ki pe gete. Ou ki ou pou fè aste? Ou patan oposisyon vin getou? Ou pou atan ban organizasyon sitwanyen ki pe la genving etou? Ou wak mou bouze pou ouwe? Ou wak moun bouze pou ouwe? Ba nan pe djer pou anpes to ak djer se ki tou anvi? Te pounen pe nan drwa la ve prive? Do rezo sosyo? Ta mou gen drwa. Je pou kontrol tou. Sansiyer, bot sansiyer, raman wala yden miye djer. Perimet sansiyer de peyi la. Ki te wou fer? Tou atan? Ki te wou atan? Ki te wou fer? Tu vas voir de la guerre pour toi, tu to vas voir de la guerre pour toi, toi tu to vas voir de la guerre pour tes enfants, tu vas voir de la guerre pour tes frères aussi. Hein? Bouge-toi, tu toi es aussi pareil. Allo, libération.mu, slash ICT envoie un mail, tu es aussi, tu pas d'accord. Quand on finit à boire, dis à tout ton camarade de faire pareil, dis à ton frère de s'asseoir de tout faire pareil. Parce qu'il n'y a pas juste aux liberté qui prend en danger. Liberté tous les enfants, Liberté tous les petits enfants qui peuvent venir après. Qui peuvent danser ça là où la venir. Parce qu'imagine bien un pays qui a le droit à la liberté d'expression. Le droit à la confidentialité. Le droit à, une la, à une la vie privée. à la vie la Nous créons des zombies, nous créons des à robots. Est-ce que c'est ça qui t'envie, as envie tes enfants Est-ce que c'est comme ça qui tu peux trouver tes enfants, tes petits-enfants vis-à-vis après? Sois-tu content pour qu'ils vivent comme toi, ton cas vive Quand tu es d'accord avec les fait, tu n'es pas d'accord. Quand tu n'es pas d'accord, tu n'es pas d'accord. Pareil comme moi, c'est ce que je peux faire. là là. faire ça là je venir. Mais on ne peut pas garder le dire rien. On ne peut faire un mot la bouche. Reste tranquille. Tout ce qui vient de dire à moi, c'est que oui, tout va bien. Pas bon. correct gouvernement fait ce qu'il est capable de faire. Il est bien sa grand-mère, il dit que le gouvernement fait ce qu'il veut. Pas que tu as un chercheur à parler, nous faire tout ce qui veut. Il y a une inondation. On ne peut pas garder le dire gouvernement, il est bizarre, en plus, le gouvernement monte la case. que Kon gro lapi tombe di lo pase. Ou pa gredwa dje sa? Ou bizan lestanke? Fem ou la bous? Sinon ou pa lor prizon? Mazine si pe na ma soupe 500 mil. Ben al mazine ki, ki zo pou mette. De ka kaite la lwa la. Al gete ki zo ti fe en 2018. E nen la mi se bouda. Mo prou en ti konti mi se bouda. Mo me bazinou la. A. Sape mwen mwen mèd, mwen mwen obje diya ouli. Mwen wak ap, mwen obje diya ouli. Mwen profite kou mwen mwen kouye nan mwen libyerte, non? Mwen diya ouli. Mise Boda, mwen fè video, mwen pevèn kouz, lò, HTA, etc. Pa bon. Mwen an 2018 ki save, ti bon lè la? Kou ti pe kouz, bè si, di mwen fè l'anoyt. Mwen arè d'zot, nou fèzou fai fè prizo, skat dizan prizon. Ti bon lè la? Ou ti segon? A segon zan mwen chan? Mister speaker. Eh, k Quand tu vient passer n'en n'est pas bon. Quand explique tu peux pas gaule pour t'expliquer bon. Quand tu regarde dans l'opposition, explique-la n'est pas bon. Connec qui vous peut faire bonhomme. Monsieur Boda, Ou bizarre, et la consistance. On quitte là-bas, mais dis nous qui s'en a qui cadna la. J'ai nous. Qui problème y a dans le gouvernement là? causé. Fè nou oubliye ki an 2018, ou ti segon zan motion en kou, vin rakonte an peke enan ki pe enan dan la kuzine la la ba. Ki pa pe mbose dan ha gouvenman la, kome katnen enan, ki folen la nou ka aksepte nou po de nou. Men seman zodi, si nou dan sityasyon kote nou ete et kote infini, kouman smize l nou avek seksyon 46 ICT e ak, e ki zodi, ICT e pe roden pouvo pou, pou li ak, Met jidisyè de kote, pask izou di, la lwa la ki non, pou fè, se sa bòd la ki deside, ki legal, ki pa legal. Pa bèzè la lwa, pa bèzè al lakou nan, ni pa bèzè judgement order. Mè nan ki deside, bòd a chitiye pou met en lòd bòd, en bòd pou nom en lòd bòd la, pou vin deside ki legal, ki pa legal. Eski ou pou dakò la le pep ? pa fye lou ka mwad pou la geye, sak sitwayen mou risye sa 1.2 milyon di moun ki res lou sa la tere maman mou ris la, ki ena laj pou reflesi, bizen fye tan zot la vwa. Pa pe dje zot desan lou si me al manifesti, kouma ena pe djen al manifesti, mou glen dje ou, moun fye an public consultation paper, moun don nou iska le 5 me pou avoye an email, Me papa, suy prosedye avoy li sou e-mail, diye li ou pa dako ki sime, ou al desan lousi me, god ou ka, stronspo. Avoy li me la prele la zikor pou bize desan lousi me a diye ou. Sime, bise la pa desan lousi me ki bize la, bize ekre en mail papa ki pa koute nanye sa ou de ap pe pe internet tout de la fin di mwa papa, ou pe kouro tout de la fin di mwa, e na pa pou pe kouro la gouverman la pe don kado. Profite li pe don nou kado pou ka diye ou pa dako se si ki li pe fer. Dè li mè si li pè rannou servis in dè nou kado pou ka dè se ki li pè fè pa bon. Mè se rann servis se ki li pè dè nou pou dè li se ki li pè fè pa bon. Rannè servis ou mèm, ou fami, ou kamarad. Al koze, al di, ki ki tso zan pa bon. Se ou devou an ton ki sitoyen sa peyi la pou fè tan ou la vwa. Don fason ki n di man nou... gouvernement aime bien écrire mail pour faire connaître si vous d'accord ou pas d'accord. Mais écrire les mails là, faire connaître si d'accord ou, ou pas d'accord. À cela, adresse moi à sa 37%. là Qui, j'ai si dit, vote MSM Ranen service à la population mauricienne, j'ai mais faire écrire pour dire à l'opinion si vous d'accord. Ou si vous pas d'accord, il n'y a qu'à pas d'accord. Pourquoi hein? pas être que tout le monde, ceux qui ne votent MSM, Vous êtes d'accord, ceux qui va peuvent faire. Liberté d'expression, ça. Ou droit... Où tu es content de partir là, ou content de s'apposer qu'il y a vote là, et aujourd'hui tu ne peux pas d'accord avec si ce qu'il y a. Ou droit ça. Mon ne peux pas être d'accord avec ce qu'il y Mais c'est moi ce que je peux dire Mon cause Je 63% de l'opposition, je cause tout le monde dans le Maurice. C'est là que je ça, 37% qui est si supposé représente le vote du 1 mai Rendre la population mauricienne un service, allez faire pareil. Allez crier à la situation dans la voix. Parce que le monde a droit dire que d'accord aussi. Hein. Me don zot la vwa, mwa zodi moun anbi ki sa public consultation ki ICTe pe fye la, li vin kouman en referendum ki pa, nou ki n'organize gouverne, moun emi n'organize pou nou pa pa. E ICTe pou bize fye en kompilasyon apre, bize fye en rapo, di kon yon fini gè tou choban zafye la pou li djye, be moun bon, gè tan repons di moun pa dako, tan repons di moun ki dako. Be apou ye zoti ban di moun ki dako la, nou...

Comment se les l'escalier pour le premier pas? Par contre, faire grand grand pas ou, ou, à cinquième, ou faire cinquième pas, hein, c'est le coup. Premier pas, ça, dit vous avez un email pour dire ou pas d'accord? faites dit papa, allez à l'eau, i ICTA, c t a ou pas d'accord. Mais si tout le monde droit et assume assumé responsabilités envers sa pays qui nous prend naissance là, sa pays qui donne nous une d'identité là, qui donne nous une citoyenneté dans ce monde là, a assumé une responsabilité à dire. ki ou pa dakor, ki pe vin met an kitso pou an pesou e nan la libertè d'ekspresyon. Mersi, e mw espere ki zot al fè, zot devò al repon a y sitye pou mèl. Mersi, pankamahat.